jwèt konsa solèy la kòmanse cho la wi. E pa dat m ap tann Fidji la m pa wè l. M tann toujou. Oh Mali, sa t gen menm pitit? Oh, m panse w pa p vini ankò wi dat sa. Oh m t ap vini, solèy la m wè ki tèlman cho. Chaje wi, e pou sa m ap plenyen la a tou wi paske m pa konprann solèy la menm non. Solèy sa pa vin pou jwèt non. Tèt chaje. Sa w gon bèl konsa man, m wè je w kale. M te bwè sa yè swa, m te pran sosis sa vit. Ah, e pa m pou la, e sa k fè w vivan konsa? M gentan wè sa. Ou anlè. M pa janm pa vivan. Bèl moun m ap fè sèlman. E ou menm ou pa wè menm? Mwen m pa wè anyen, bon m pa bèl. Figi a byen fre. Eh wi. E sa w di mwen m pa wè sa. Apre sa, e mesye a? Pa pli mal non. La. L ap fè jènjan. Wi. Kèt men. Gade yon peyi men. Leve chita men, moun pa gen anyen w ap fè. Kèt. Bondye di ede m ma ede w. Men, m pa ka ret chita nan telefòn tout tan, m ap regle anyen serye. Epi m konprann ke Bondye ap ede m non. Pou Bondye ede w fòk ou gen yon kòmansman. Epi, l ap ede w nan sa w kòmanse a. Fò m fè panse m travay, fò m jwenn yon bagay pou m fè. Menm si lavi a pa itil ou anyen, menm si nenpòt sa w kòmanse fè w ap jwenn rayisans ladan, w ap jwenn moun rayi w, men ou oblije pèsevere. M ap kite pasyans mwen gide m pito. Oh! Oh, poukisa w vin kanpe kote nou an la? Bon, medam, m wè m t ap pase la, l t ap nesesè pou m te ka ba nou yon ti konsèy. Bon, medam, pou jan peyi a pa bon la, medam, m wè nou kanpe bò yon mi, nou kanpe nan wout la la, medam. Nou genlè pa pran nouvèl peyi a, medam, jan peyi a ye. Ah wi nou konn peyi a pa bon men nou te jis kanpe ap bay ti blag nou, nou pral deplase wi nou. Ebyen medam e ti konsèy sa a m te pote pou nou. Ebyen ok mèsi. An pasan medam nou bèl wi. Mèsi. Nan zòn nan nou abite medam? Non, nou pa ret nan zòn nan. Sèlman nou konn vin pran ti detant nou la, vin bay ti blag nou. Nou jis pase. Ah ebyen medam, m pa tèlman rete non, men m ta swete yon lòt la, yon lòt fwa nou rekwaze ankò. Ebyen pa gen pwoblèm non, menm lè nou pa soti la a souvan men On jou ap kwaze nou kanmenm. Enben medam pa rete non. Dakò. An palan Mali, ti patnè t te kanpe kote nou an la, l pa move moun non. Non, wè l ba nou bon konsèy. Vrèman vre, lari a pa bon. Enben, nou nan wout la la, nou, kòm nou pral antre tou. Wi, nou oblije fè pridan. Gen lakay. Oh, Lento a. Ah. Sa gen menn? M poze menn. Ki bon van k voye isi a? Ah monchè, e pa pandan m ap pase anlè a la, wè de medam ki kanpe anlè a la. On nouvèl yo ban m ba w, men anvan m ba w nouvèl la menn, fò w ta peye m anvan wi. Tann mwen. Paske nouvèl la ap bon pou ou. M wè de medam yo la vre, men m te wè yon moun kote yo a, sanble ou menm ki te kote yo a. Mwen ki te kanpe kote yo a menm. Oh, sa nou t ap regle konsa? Ah, ou konn bagay yo. Enben lè twò fin jènjan wi papa. Depi lè dread ou fin pouse a. Ou vin pa respekte pyès fanm kounya. Ah ou konn bagay yo. Men medam yo banm yon nouvèl baw. Sa yo diw la? Men anvan m baw nouvèl la, mwen ou konnen mwen depi m nan lari a m pou dil. Anvan m baw nouvèl la fò w ta peye m anvan. Li mèt pa gwo, fò w ta peye m anvan. Ou pa zanmi m vre Lento a, poutèt yon ti nouvèl yo baw ban mwen, ou oblije gen yon bagay pou m ba ou pou sa? M still toujou zanmi w wi. Bekay la anvan m baw nouvèl la fò w ta peye m anvan e pase nouvèl la bon pou ou anpil wi. Menm pou yon nouvèl kòb pou m ba ou Lento? Oh a monchè Kayèl monchè. Monchè. Depi lontan w di ou menm, ou pa kite di man. Kòb fèt nan di Lento. Ah, bon, sa fè m ap ba w kòb la, paske w di m nouvèl la bon mwen menm. Anpil monchè. Wè, m gen sèl 100 goud la Lento. M pa konn bay kòb mwen nan lib non gason. Ah monchè, w pa pèdi l monchè. Enben oke. Oke. Enben kase met nan bouch mwen non. A di lajan m nan men w, se ban m pawòl yo wi. Wè demwazèl ou wè k avèk ti kòsay jòn anlè a menm. Oke. Sa k pi wo a. Sa k pi wo a. Monchè, pandan m ap pase la, fò w te wè m te kanpe kote yo a. M te wè w kote yo a monchè. Pandan m ap pase, yo rele m, yo mande m si m rekonèt ou. M di wi, m rekonèt ou e patnè pa m ou ye. Sa k pi wo a menm, fò w wè kote l la m te kanpe. Monchè, demwazèl la di l fou pou ou. Kòman fou mwen an? Men m ap jwenn anpil pen m manje monchè. Men boulanje a w ap jwenn tou. Manti. Oh oh. Monchè, brèf, demwazèl la di l renmen w anpil frè m. Kèt, Lento renmen m? Anpil, anpil. Ou kwè e mwen ki ta jwenn chans sa a, Lento? Ah monchè. Enben. Konn tande renmen menn. Mèsi monchè. Pou jan m tande demwazèl sa di lanmou. Wè ou pa bezwen ale al nan pale anpil. Annik parèt, pran demwazèl la w vire avè l. Pou jan demwazèl sa di mwen li renmen. Oh! Mèsi Jezi. Enben Leto. Ah. Monchè, m pa rete tou non papa. Kòm nou dizon. Ah. W ap jwenn bagay monchè. M pa ba w manti Leto. Wè m pral toup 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 nan mouda w la. Enben ok Leto a. Salut bèl demwazèl. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. An pasan nou bèl wi. Mèsi. Mezanmi. Medam epa nou banm kalòt. Kòman w fè soumoun konsa w pa menm rekonèt nou? W ap vin bo m wi. Ou pa menm konn moun menm. Ou pa konn moun w ap vin moute sou moun. Konsa yo voye w menm? Kòman gason, kòman nou ye konsa menm? Paske m pa ka konprann. Ou wè de moun kanpe ou vin ou salye nou, ou pa menm rekonèt nou. Mwen menm tou m pa rekonèt ou pou vini w ap mache w ap vin bo nou. Men medam nou ta mande m eksplikasyon. Nou pa oblije mande w eksplikasyon ou menm tou ou pa t pale avè nou. Epi konsa w kouri vin moute sou moun tou menm. An! Leto k fè m aksyon sa a? Ki aksyon Leto fè w? Ann ale tande, se ou k fè m pran nan bagay sa a la wi. Dat nou kanpe la m di w ann ale ou pa t vle ann ale, ann ale. Oh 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 Mesye ou kwè ou kwè ou kwè danm la? Oh! M pran 2 kalòt wi men. Gyèt! M pral nan mouda Leto men. Kanpe la. Sa w gen w ap kouri a ou konn sa w fè? M pa fè anyen non. Leto ou mechan anpil wi men. Sa k fè sa Carel? Sa w ye di m ou pa t di m medam yo t ap tann mwen san ni kale pou m pase men m pran fanm nan m al avè l? Carel sa pa rele mechan Carel. Ala m te parèt kote w la Carel m te di w m grangou, m te mande w 50 goud ou pa t ap ban l. Sa k fè m pa t ap ba ou l? Ou pa t ap ban l monchè Carel. Jan m konnen w di Carel, ou pa t ap ban l monchè. Ade sa k fè ou sa k fè ou. Se plan sa a pou m te pase, pou m te ka jwenn yon 100 goud nan men w Carel. Yow Leto, medam yo ban m 2 souflèt wi menn. Ou ka remake jan vizaj mwen ye la, vizaj mwen pal pal wi menn. 2 souflèt Carel? Ah. Enben Carel ou konn jan bagay yo ye. Carel, e mwen k Leto a Carel ou pa ka pa travèse m menm Carel. Enben Carel, konbyen souflèt ou di medam yo te ba w ankò a? 2 souflèt wi menn. 2 souflèt wi gason m. Enben Carel, sa w ap refè, ou pral bò kot medam yo, w ap fè yo ba w lòt souflèt ankò. Kòman pou m al pran yon lòt souflèt ankò? Fè 3? Pase se 3 pou souflèt la ye. Sa m ap fè a 3 souflèt la? Paske 3 jou gra pral rive pou ka jwenn pou soufle pandan 3 jou gra.